Defans Nasyonal la ki ta dwe bay eksplikasyon sou dosye sa. Kolonèl Himler Rébu t ap reponn kesyon kolaboratè nou Michly Alexis. Premyèman, se yon enfòmasyon 2 medya ameriken rann piblik e swivan sa nou konprann ki di, Le Pentagone pa konteste enfòmasyon an, il semblerait menm ke yo ta konfime ke se yon fuit ki fèt apati de dokiman klase ki genyen Ozetazini an matyè de sekirite nasyonal. Si se le ka, se ke gen yon enfòmasyon ke Lèzetazini genyen, li twouve l sansib a un pwen tèl ke l konsidere l kòm yon enfòmasyon klase e ke gen yon fuit ki òganize. Mentnan, la kesyon qu'il faudrait poser, se dirijan ayisyen aktyèl yo ki ta kab di nan kisa yo gen responsabilite nan sa, paske yon gwoup mèsenè ki toujou travay pou enterè ekonomik yo, oubyen dans certains cas pour des intérêts géostratégiques, pa ta kab deside rantre nan yon peyi san asantiman moun k ap dirije peyi a. Donk mwen kwè ke se o pli wo nivo de moun ki responsab an Ayiti yo pou n ta jwenn repons la ki ta kab fè popilasyon an konnen èske gouvènman ayisyen an angaje dè mwayen e oubyen fè dè kontak avèk gwoup sa a pou vin bay yon kout men nan dram ke n ap viv an Ayiti a. Se yo menm ki gen total responsabilite inisyativ la e ki kapab reponn si se vrè, si se pa vrè. Si se pa vrè, Lèzetazini t ap retwouve l an plèn kanpay de pwopagann pou fè kwè yon bagay k ap pase an Ayiti ki pa ta vrè. Si se le ka, responsab ayisyen yo gen pou yo fè fas a konsekans sa k ta kab konsidere kòm yon atak kont Lèzetazini, vu la sitiyasyon jeyopolitik k ap devlope atravè lemond ant Larisi e Lèzetazini. Se pa yon dosye leje l ye, e mwen m panse ke radyo a ta gen anpil enterè pou l ta kontakte les trois personnalités les plus responsables en matière de sécurité en Haïti jodi a, se Doktè Ariel Henry, se madam ki madam lajistis la, epi se Doktè Enold Joseph ki sanse minis de la defans. Donk se yo ki pou ta reponn e ki ta gen enterè eklèsi popilasyon an tout suit, paske se pa yon dosye leje sa ye. N ap pale de mèsenè kanmenm, èske yon tèl inisyativ pa t ka anvizaje avèk ou san gouvèneman ayisyen an? Okenn sektè ki kapab pran yon inisyativ konsa andeyò de moun k ap dirije yo. Menm si yo ta dakò pou finanse, yo ta kab ap finanse yon aksyon, yon desizyon ke moun k ap dirije yo pran. Yo pa ta kapab pran sou yo menm pou yo ta kontakte lè mèsenè, fè rantre sou teritwa andeyò de konesans, e mèsenè yo pa t ap janm fè l. Jeneralman, se de aksyon ki relye a dispozisyon ke gouvènman yo pran yo menm, menm si gen de sous de finansman ki ta vini de sektè prive dèzafè.